Nou pa priye w an kalite moun ki bon, men nou priye w o non de Jezi ki vi, ki rèy o syèk e dè syèk. Amen. Alò, nou pral lage, nou pral lage w, nou pap kenbe w non, paske afè w deja nan kou, men nou poko fin ba ou l nèt. Mèt fon jè ti tann nou. N ba ou l. N ba ou li, misye Orès. Misye Orès, misye Orès, misye Orès. Orès, fortifiez-vous, frè m. Ah. Alors, conformément à l'article de la loi du 16 décembre 1929, modifiée par celle du 26 janvier 1945, e tèks de lwa sa a ki tirè 1, 2, li di konsa, si tou de moun sa yo, yo reponn separeman wi devan Dye e devan tout moun sa yo ki la, e afimativman yo konfime l, enben, avèk otorite ke Dye ba nou, koulye a menm, nou deklare Mesye Oreste e Madam Marimène madanm ak mouche. Mouche. An bon kreyòl la, madanm ak mouche. Mari ak mouche. Ak mouche. E mentnan kounye a, se youn nan tripotay tout moun renmen. Wi, tripotay lakay pwen kòm. Mentnan kounye a, se moman tripotay la ki rive. Ann ale tripot. N ap mande mesye Orès, premyèman. Ranje kò w. Pase men nan bouch ou, bouch ou. Epi tou sekwe kò w. Epi ranje figi madanm ou pou, m pa di non, pou bo madanm ou. Hein, pou bo madanm ou. Hein? Kounye a, madanm Orès, madanm Orès, avanse kounye a. Pran mari w, menm bagay la. E pou ou li ye. Isso! Opa! M fon kout pastè tou. Ti ka fè pòz ou, ti ka fè. Chita, chita, kote ou chita? Chita sou chèz, chita, nou mèt chita yon sèl kote, wi. Chita, mèt chita, wi. Avanse pa w kounye a. Ay, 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 eskize, m bliye. Fè foto pou ou pase lòt bò.